Kòman w ye la menm, papa? Sa k ap fèt menm? Monchè nèg poze, mwen menm m fin rele bare vòlè sou w la, depi talè m wè w kanpe, w ap desann ti linèt w ap fè makak. Non, non, pa ti kwe, se pandan ke mwen fout raye de yon patnè m, de yon kolòn mwen, yon big boss mwen. Yon patnè w? Wi. E m jis wè w sanble avè l, epi m te gen foto misye, m ka montre w foto misye, m te jis gen foto misye, men misye sanble avè w anpil menm. M te panse te ou menm sa, ou konprann? Ah, e pa mwen, e pa mwen, e pa mwen. Ah, ou si se pa ou menm? Mwen menm baz. Wè, èske w wè moun sa sanble avè m? Ou yon moun ki gen ti mouchwa nan kou, ti mayo wouj sou li. Ou wè mayo wouj sou mwen, mèt la? Non, e ke sa w konnen, eskize m wi, papa. Non, non, ou fè bagay pou m tradui lajistis, ou pa ka wè m kanpe. Sa pa bezwen rive jiske la, bro. Koute, monchè, men sa ki genyen menm. Mwen la, pandan ke m te ka wè w, mwen ki stupide nèg ou ye, bon, m pa gen pwoblèm avè w. Konprann? M ap esplike w trè byen. M gon patnè, m gon patnè m ki gon nèg ki t ap travay ansanm avè l. Men fèt atansyon papa, misye sanble avè w. Ou wè depi talè ou wè m kanpe la, m ap swiv, m ap swiv, m ap fè kontwòl sou ou. Se paske m wè misye sanble avè w trè byen. Ou konprann? Misye rele Boni. Pandan ke misye gen yon patnè k ap travay ansanm avè l, men misye yo fè m konnen misye sanble ak nèg yo. Patnè ki t ap travay avèk? Patnè k ap travay avè l la. Avèk Boni an? A Boni an. Misye menm mande pou l manje yon bout misye. Oh! Tou kri menn. E patnè sa gade m pa kache di w sa blòdè pa m. Depi kote m jwenn misye m ap fann tèt misye menm. W ap fann tèt li? Oh a monchè. Ni kounya ou konn sa n ap fè? Etan done ke m wè w pale avè m antanke yon bon nèg, yon nèg nòmal menn. Sa monchè si nou tou rete kolòn, si nou tou rete zanmi, èske nou pitit, bagay sa yo. Monchè, m toujou sou zòn nan, ke nenpòt lè w wè m ou ka salye m, nou ka pale. Non, sa w konnen n ap fè? Ou mèt. Alatandan nou ka vin rive pi alèz, men règ antre sou mwen konsa konsa. Fò w fè anpil atansyon tou wi blòdè, menm ou menm w ap mache nan lari a fò w veye w. Paske lari a pyeje menn. Jan nèg yo ap fonksyone nan zòn nan, lari a pa k konsa menm. Fò w fè anpil atansyon. Tande blòd, fò w fè anpil atansyon. A men pa gen pwoblèm, m lage w la menn, men konte lè jou wè m. Men sa m ap fè. Ban m telefòn ou, ban m gentan mete nimewo m pou ou. N ap toujou pale. A men pa gen pwoblèm. E si lapolis nou ta wè misye, fè m konnen, tande misye. Enben oke. Epi m gen news pou ou tande, depi w fè m jwenn misye, gen kòb ki depoze sou tèt misye. Bon bagay zanmi. E ou pa bezwen fatige w, se lajan ki depoze sou tèt misye, paske gen kòb, pa bezwen fatige w. Baz. Ok? Ou mèt konte sou mwen, m ap ede w chache misye tande. One love man. Anpil love. Ap gentan fini. An, kounya si m byen konprann yo mete moun chache m pou yo touye m. Bon wè li menm ki sot pale avè m la, si l gen pitit, li p ap gon grenn pitit ki rete. M fout manje yo grenn pa grenn. Ap konnen. Mwen menm li mete chache, enben m ap ede l chache. Oh, bòs la! Non, non, monchè, poze san w, poze san w. Ou konnen, e anpil pakou bagay ki fèt talè, talè. Sa k gen la menm? Poze men, ou konnen mwen menm, bagay mwen gen pap pa Non, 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 monchè, sa ou konnen, lesansyèl avèk dèske dam la. Ou konprann? Paske m pral soti, m gen plizyè pakou pou m fè, se sa k fè m pa gen tan. E ki fè w rive la. Malgre m pran ti lè a, mwen, monchè, m pa fatige. Ou konnen mafya pa rete deyò, non, non, monchè, men sa, sa k ap fèt, men pap, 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 dat. Poze san w, bòs la, poze san w, mèt poze san w. Monchè, sa w konnen k pase? M bay ou la, se dèske m bezwen pou fè yon travay pou mwen menm. Èske w toujou nan menm mouvman an, bagay? Ou konnen bagay sa yo pa ka kache, m konnen pa m nan toujou sou men m. M ka pran ti zòf. Ou konnen m pral soti, bòs la, m te di w sa deja, m bezwen pou m soti pou nèg mwen. Se yon nèg k ap ban m anpil pwoblèm. Ki kòmanse atake m, ki menm rive atake fanmi m. Ah bon sa tout bagay ou sonje pou m fè. Tout bagay gen pou fè. M ap voye, ou konnen m prese, m ap voye foto misye ba ou. Ou toujou itilize menm telefòn ou? Tout bagay la Ok. Menm bagay la, fè l rapid la. M ap voye foto misye ba ou, epi m ap ba w epi nan men. Pa gen fatige w pou kòb, pa gen menm pale anpil de kòb. M ap jere w. Ase misye m bezwen touye misye. Bon sa se bagay cho li ye, se bagay cho li ye, si w konnen gon bagay k ap fèt tou fè l pou kounya epi ou konnen m rapid. Ok, gad telefòn ou. Ah ou pa bezwen fatige kò w, talè tout bagay ap rezoud wi. Ou si tout bagay ap ok? Wi, m pa lwen avanse sa. Ah, bon, pa nan bay. Non, non, ou mèt poze san w, pa bezwen ouvè bouch ou di anyen. Men, kenbe sa nan men w. E poko anyen sa yo, kenbe sa nan men w pou fè travay ou. Konnen m pral soti, lè m tounen, m ap resevwa w. Pa fatige w, kenbe sa nan men w. Bòs la, ou met bagay nan men m wi. Ah monchè, bon ou konn kòman m ye monchè. Ou konnen jan m ye tout bagay. Ou pa bezwen fatige kò w non. M ap jere misye pou ou. Mèt poze w. M pa nan de kou a misye ansanm a misye non. E fè atansyon ansanm a misye, misye son nèg ki pridan. Tout bagay la, bòs la, tout bagay la. Mèt poze w, tout bagay la. Anben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Anben al lakay ou pa. Bòs la, ou fin pale, ou mèt ale, ou mèt. M al gade konbyen kòb bòs la ban mwen la mesye. M gade, ban m kontwole kòb. Oh! Oh shit, gad tout kòb misye ban mwen mesye. Epi m ta al fè prè avèk misye mesye. Ah, ti motherfucker sou bal tande frè. Oh yeah, gad tout kòb misye ban mwen. M ap gad foto byen epi m ap pase pran kanmenm. Ou konnen m toujou gen pa m nan nan men m. Shit! Misye m ap rive sou li, m ap rive sou li. Tèt, bòs la jere m, m ta pral fè pri a misye mesye. M t ap kaka misye si e mwen ki fè pri avè l. Shit, bòs la, m ap rive sou ou bòs la. M ap rive sou ou. Paske ou fè, ou regle bagay yo pou mwen. M ap pete tèt misye pou ou. Oh! Adye papa, mesye. Ah, monchè. Adye papa. Poze, poze, mete kete sou ou papa. E lakay ou a m ta pral la wi men. Koulye a m sot lakay la wi. Oh, a men li enpòtan wi men. Monchè ou konnen m ap gen pou m antre Sendomeng. Woy. Nan se nan jou la, ou konnen m pa ka sòti pou m pa di w sa. Nou pa renmen fatige w non. M gentan, m ranje tout bagay. M pa pale fò. Bon, m gen yon ti bòs. Travay pou mwen. Bon, se nòmal. M met misye sou kou a. Ou pa renmen fatige w. N ap pran swen misye. M te di w sa, papa. M te di w sa, ou pa renmen fatige w. Bon, ou fè kè mwen ti jan bagay la. Ah, monchè, m te di w, m ap fè tout sa m kapab pou ou. Wè misye, wè misye. Misye al lakay la menn. Al lakay ou ankò? Misye al lakay la, kareman. Men ti pitit la kwè misye. Men ti pitit la kwè misye. Misye genlè djab tout bon vre. Bon, pa byen fatige. Nèg sa m mete sou li a, misye pa gen pou l wè. Misye ap plat li 2 jou. E m peye, m bay misye yon moso kòb. M byen sèvi a misye. E kou sa, yon nèg k ap fè kou sa pou ou, papa, fò w pa nan fè bri avè l. Lè fini tou menn, m ba yon lòt patnè jere bagay la ankò. Ah, monchè. Lòt patnè a di m, nan veye, nan veye misye, nan veye misye. Misye disparèt devan nan la. Oh! Bon, mwen menm sezi menn. Oh! Yo, kanpe, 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 kanpe. M ak patnè m nan k ap di m kanpe m sou li kounya. Kounya la ou pa patnè m. Patnè a t ap esplike m aprè. Ou konn kiyès li? M pa wè kiyès. Alisnò, Alisnò. Alisnò? Wi. Li di m ou gen 17 moun ou pral bay. Èske w te met moun sou latè? Mwen menm ki pral bay 17 moun? Wi. Èske w te kreye moun? Ou pa bezwen fatige w non. Ou wè si misye ap pèsiste m konsa mwen menm m ka vin malfektè pou li wi. Ah, ou malfektè. Men ti mayo sou a, e pa gen malfektè menm. Mouchwa nan kou men, pa gen malfektè. Menm mache a bay mwen pou m siye figi m, m pa mal. E sa misye di w? Ban m di w, m pa nan pil ansanm avè w non. Konsèy mwen te ka ba ou, al legliz. Si w al legliz, w ap vin pi bo ti gason, ou p ap nan fè malfektè ankò. Ou pa legliz menm. Bon si w pral bay 17 moun. E lafimen pa janm leve san dife. Depi yon kote gen lafimen, gen dife. Sa vle di w kwè misye? Ou malfektè menm, ou malfektè. Depi ou pral bay 17 moun, ou malfektè. M pa gen anyen m pral di w ankò. M ta konseye w tounen legliz, pran bon chemen an. Sa vle di definitivman ou kanpe anfas mwen. Ou malfektè. Mwen menm m pa nan fè malfektè. M di w sa deja, m pa nan fè malfektè. Ay, ou pa zanmi m ankò? Bon, m pa pran akolad nan men w monchè. M pa pran akolad nan men w monchè. Ou malfektè menm. M pa nan fè avè w menm. Yo, m pa prete men m ale papa, m ale. M pa prete men m ale. Ban m lamen. M ale papa. Si w pa patnè m, ou pa t bezwen ban m lamen non. Bon. Sa vle di Alisnò deside konplètman pou l pèsekite m. Mwen menm, Carlos, ki pa manyen anyen k frèt, li pa bezwen lavi l. Ou wè tonnè boule m. Devan Sen Nikola, devan mèt Granbwa. Ou wè li menm, m fout li yon semèn pou l viv. M ba l yon semèn paske gen kèk bagay m bezwen reyalize, fò l la. M ba l yon semèn pou l viv mwen menm. Tonnè kraze m, mwen k di sa. Piga w nan afè bay gangan, dja nou pa nan afè bay gangan, misye e bal pou n bay misye, ou pa nan fatige w, bal n ap bay misye. Misye, m met yon patnè veye misye. Nan jou yo la ou pa gen pè w ap tande, w ap jwenn fen w a misye. Paske fò m ale. Men misye, misye, se bon. A monchè, bon m di w nèg men se yon ti rasta nan nou di, e si a pozisyon ta misye sou wout la, fè kòmsi nèg ou pa wè l, paske misye frajil. Misye se yon nèg ki frajil. Monchè, bòs, konpè pa m, m ap lage. M deside m pral ale. Ou konnen m gen biznis lòt bò, m pa ka rete. Men chak fwa, chak fwa ou di m pral ale, sa e kè m ou kraze. A non, non, n ap rezoud tout bagay. Misye pral, misye ap ranje tout bagay pou mwen. Epi men si Dye vle m prale, ou pa gen fatige. M ap tounen trè byento, pa gen fatige. M ap tounen. N ap pale nan telefòn. Nou pa gen, ou pa gen fatige. Fè m konnen kòman tout bagay ye, ou mèt poze son w. Poze son w la kounye a, kite dosye a nan men m, m ap jere tout bagay pou ou. Pa gen pwoblèm. La, la, nou pa gen plas pou tout vakabon k ap vin ranse avèk nèg. Tande papa. Gran djab la, m vin la, m vin entèpele w pou nou ka pale paske depi aprè w fin ban m kòb la, m pa janm entèpele w. Jodi a m deside entèpele w pou nou ka pale. Ke w parèt kounya! Wè m rele w djab la, e pa t m konnen zanmi m ou ye, paske si w ka ban m kòb e paske e zanmi m ou ye, m entèpele w jodi a pou nou ka pale, pou w ka ban m kontwòl de bagay. Ay gason m! Gason! Gason! Wi m entèpele w. M ap kreve! M ap kreve! Janm di w. Oh. Pran kisa menm? Mete m deyò. Pa respekte kondisyon yo. Pa respekte kondisyon men m ap ba w moun m poko jwenn yo. Ah! Gason! Ou konn sa tèt m deyò wi. Ah! Ou pa konn sa achte machin, w ap achte kay. Ki machin m pral achte? Mwen, Ok, ok. Ok, m pa vle ba w moun djab la. M pwomèt ou sa, yon semèn p ap pase m ap ba w moun. M ap gen ankò non. Ah! Pou m sa la. Ok djab la, ok, ok. Pou m sa. Mezanmi, bon epa m rele l pou nou bay blag, pou nou fè ti konvèsasyon, pou nou pale, epa e chalè l ap ban mwen. Antouka, asòti m nan klere, m nan klere nèt. M pral degaje m konmèt Janjak kòm m tande gon Alisnò k ap bay pwoblèm sou katye a, k ap mache fè moun pou mwen. Mwen menm, m pa vle pete fyèl li pou m pote l bay djab la, paske mwen menm kòb djab la ye an, fò m ba l san mwen menm.